Salut cheri m yo, se makomè nou Katy. Mwen swete ke nou anfòm gras a Dye. You know, ti video chita sa yo, se ti video YouTube, you know. Men nou menm nou fè m ap fè l sou TikTok la la. So, yè swa m poste yon video ki gen yon semèn e demi sou telefòn mwen. Ebyen, m ap gade kòmantè yo la cheri m yo pou m vrèman di nou. Nou just wow! Anpil moun gentan asosye mizik lan avèk lavi m. Nou just wow cheri m yo. Ebyen, kite m di nou ti videyo sa se pou m di nou. Si gen yon moun ki depeste, ki pa vle wè, ki rayi moun ki ap antre nan fwaye moun, brize fwaye moun, premye moun sa se Katy. Makomè Katy. Mwen pa voye moun al kraze fwaye moun, m pa voye moun al antre nan fwaye moun. Ebyen ma chérie kite m di w ke si se nan fwaye yon moun pou w antre, nan relasyon moun pou w antre pou gen yon fwaye, kite m di w ke prefere w ret selibatè. Paske fòk ou kwè nan Bondye. Bondye kapab voye yon moun ki pi bon ke moun sa ou menm w ap dèyè pou kraze relasyon l pou pran l lan. Bondye kapab ba w yon moun ki pi bon ke sa. Makomè Katy pa voye nou al kraze fwaye moun. Rete selibatè.